Jodi a nou pral pale de yon pèsonaj ki make istwa politik peyi Dayiti. Yon non ki toujou fè anpil deba lè yo pale de demokrasi, pouvwa, povrete ak kriz politik ann Ayiti. N ap pale de Jean Bertrand Aristide, ansyen prèt salezyen, lidè politik epi ansyen prezidan peyi Dayiti. Aristide se youn nan pèsonalite politik ki pi enpòtan ann Ayiti nan fen ventyèm syèk la ak kòmansman venteyinyèm syèk la. Li te soti nan yon ti kominote nan sid peyi a pou rive nan Palè Nasyonal, kote li te prezidan Ayiti plizyè fwa. Men lavi li pa t sèlman chita sou pouvwa, li te konnen egzil, koudeta, konfli politik, gwo sipò popilè, men tou anpil kritik. Nan videyo sa a, n ap gade kote Jean Bertrand Aristide soti, fanmi li, kòman li te antre nan lavi relijye ak politik, prezidans li yo, epi finalman kesyon sou fòtin li, kisa li posede, èske li gen byen imobilye, machin, kay ak biznis. Bonjou tout moun, byenveni sou Verite, Atis Lakay. Jean Bertrand Aristide fèt yon 15 jiyè 1953 nan Port-Salut, nan depatman Sid. Li soti nan yon fanmi ki te gen rasin peyizan. Papa li te mouri lè li te bebe, e se manman li ki te patisipe anpil nan edikasyon ak leve li. Apre lanmò papa l, fanmi an te deplase vè Pòtoprens pou al chache lavi miyò. Aristide te resevwa premye fòmasyon li nan lekòl Salezyen yo. Li te etidye nan kolèj Notre-Dame du Cap-Haïtien, epi pita, li te antre nan fòmasyon relijye Salezyen. Li te etidye filozofi ak sikoloji, e li te jwenn yon diplòm nan sikoloji nan Inivèsite Deta Dayiti an 1979. Soti nan prètriz pou rive nan politik, an 1982, Jean Bertrand Aristide te òdone kòm prèt salezyen. Li te sèvi nan zòn pòv yo, kote li te vin yon gwo vwa tou pou moun ki t ap viv nan mizè yo. Li te vin youn nan figi mouvman Ti Legliz, yon mouvman ki te mete aksan sitou sou jistis sosyal, diyite moun ak patisipasyon pèp la. Nan epòk diktati Duvalier yo, Aristide te konn denonse enjistis ak represyon piblikman. Sa te fè li vin trè popilè pami anpil moun pòv, men an menm tan tou, li te vin gen anpil advèsè. Apre fen rejim Jean-Claude Duvalier an, an 1986, Aristide te vin youn nan pi gwo figi mouvman demokratik. Nan eleksyon prezidansyèl 1990 yo, Jean Bertrand Aristide te genyen eleksyon an ak yon gwo majorite. Li te antre nan listwa kòm premye prezidan ayisyen ki te eli nan yon eleksyon demokratik apre plizyè dizèn ane diktati. Li te pran fonksyon kòm prezidan nan dat 7 fevriye 1991. Men premye manda li a pa t dire lontan. Sou 30 sektanm 1991, yon koudeta militè te ranvèse li e Aristide te oblije ale ann egzil. Li te pase plizyè ane aletranje pandan kriz politik la t ap kontinye ann Ayiti. An 1994, apre presyon entènasyonal ak entèvansyon militè Etazini, Aristide te retounen ann Ayiti pou fini manda li. Li te kite pouvwa a an 1996, paske konstitisyon an pa t pèmèt li fè de manda konsekitif. René Préval te vin ranplase li. Aristide pa t rete lwen politik, li te kreye pati Fanmi Lavalas e li te retounen kandida pou prezidan nan ane 2000. Li te genyen eleksyon an epi li te antre nan dezyèm manda li an fevriye 2001. Men dezyèm manda sa a te make pa gwo tansyon politik, manifestasyon ak akizasyon sou fason gouvènman li an t ap dirije peyi a. Opozisyon ak plizyè aktè entènasyonal te konteste tou eleksyon 2000 yo. Nan kòmansman ane 2004, yon rebelyon ame te pran fòs. Sou 29 fevriye 2004, Aristide te kite peyi a epi li te ale nan dezyèm egzil li, li te pase plizyè ane nan Lafrik di Sid, avan li te retounen ann Ayiti nan mwa mas 2011. Sou plan pèsonèl, Jean Bertrand Aristide te marye ak Madam Trouillot, yon avoka ayisyano-ameriken, yo gen de pitit fi. Aristide te kite prètriz la e maryaj li ak Madam Trouillot te fèt an janvye 1996. Konbyen fòtin Jean Bertrand Aristide genyen? Se kesyon sa a anpil moun ap poze. Èske Jean Bertrand Aristide gen byen imobilye, biznis, kay ak machin? Kesyon sou fòtin Aristide la se yon kesyon ki konplike anpil, paske pa gen yon bilan finansye piblik ak endepandan ki pèmèt nou konfime egzakteman Konbyen lajan li genyen jounen jodi a? Men gen kèk sit entènèt ki pibliye estimasyon ki mete fòtin Aristide nan anviwon 100 milyon dola ameriken. Se poutèt sa, lè n ap pale de fòtin Aristide, pi bon fason se di estimasyon ki pale de anviwon 100 milyon dola, men chif sa pa konfime kòm yon richès ofisyèl. Men nou konnen Jean Bertrand Aristide gen byen imobilye. Li genyen inivèsite ak plizyè lòt biznis, li genyen kay, li genyen machin tou. Kidonk, Jean Bertrand Aristide se ta yon milyonè ayisyen. Pou fini, Jean Bertrand Aristide se yon pèsonaj ki kite yon gwo mak pwofon nan listwa Ayiti. Li soti nan Pò Sali, li te grandi apre lanmò papa li, li te vin prèt, li te defann moun ki pi pòv yo, epi li te antre nan politik kòm youn nan pi gwo vwa kont diktati ak enjistis. Li te vin prezidan an 1991, li te sibi yon koudeta kèk mwa apre. Li te retounen sou pouvwa an 1994, epi li te vin prezidan ankò an 2001. Men dezyèm manda li fini nan yon lòt kriz ki mennen li ann egzil an 2004. Li te retounen ann Ayiti an 2011. Jodi a, non Aristide toujou divize opinyon. Pou kèk moun, li se youn nan pi gwo senbòl lit pou demokrasi ak defans moun pòv yo. Pou lòt moun, gouvènans li yo rete asosye ak gwo konfli, kriz politik ak akizasyon grav. Men yon bagay ki klè, Jean Bertrand Aristide se youn nan pèsonaj ki pi enpòtan e ki kontwevèse tou nan listwa politik Ayiti kontanporen. Si nou te renmen sijè sa, pa bliye abòne ak Verite Atis Lakay. Mete yon like epi pataje videyo a ak lòt moun. N ap kontinye pote ban nou istwa ak verite sou gwo pèsonalite ayisyen yo.